Sa gen kòb yo. Mwen m pa envesti kòb mwen, m pa vle envesti kòb mwen pou m fè mizik a Wendyy. M pa vle Wendyy envesti kòb li pou fè mizik avè m. But mwen m a Wendyy n ap fè mizik, men lè n ap fè l la fò n gen kòb pa nou an nan tèt nou. Non, fò kòb la fèt monchè. E poukisa n ap pral fè chante a la pou anyen? E lè sa Wendyy ap montre m si l se king, mwen m ap montre si m se papa. Sa vle di Wendyy ka king ou menm ou se papa king nan. Ah, tout king gen papa, hein? Gade, lè, gade, gon sèl papa, e Bondye anlè a. E si m di w papa, kisa m ye? Papa rap la. Non, si m di w papa, lè w ap di papa nou ki nan syèl la. Yeah, yeah, yeah. King nan te, lontan, sou tan grèk, yo te konn di w king, wa, se li ki reprezante Bondye sou latè. Bon, kisa m ye? Papa, nèg anlè a. Men king nan gen dwa reprezantan m. Wi, wi, wi. Sa vle di king nan ap toujou anba w. Wi, of course, yes. Men pa ekate nou nan jenerasyon sa, misye make. Wi, wi. M sot ap jwe yon live e Wendyy la. Non, monchè, e poto m ki bloke misye.